pou m te antre tèt mwen bat nan laprès. Imedyatman yon bagay fè m mal, il fo m pale. Nou te nan kota depòte Carl Henry. Depòte Carl Henry se yon gang, Lamò 100 jou se yon gang k ap manyen afè moun. Men mesye, kouman nou fè pou nan rankont a depòte Carl Henry, men m te di depòte Carl Henry, mwen menm Lamò 100 jou m ap pran n kanmenm. Pase m kwè nan tèt mwen. Sa se timoun mal konprann mwen yo. Ou konprann? Jan a bèt la pa manyen ke l. Te di Carl Henry m ap pran n kanmenm. Kòman nou ta fè lemond pou Carl Henry s on gang, m s on gang. Pou m tiye Carl Henry pandan m te di Carl Henry m ap pran n kanmenm pou m vin tiye Carl Henry. Depi lè a chèf pa vle kite m poze. M vin tiye Carl Henry m tou prè teritwa Carl Henry a. Se lakay Carl Henry m ye la. Anba galeri Carl Henry m chita la. Entèvyou sa fèt. Depi lè m fin tiye Carl Henry a, m gen 3 blende k ap ban m pwoblèm. Anben Carl Henry, e Carl Henry te Jovenel. Carl Henry on polisye li te ye, e pa li te chèf gang. E pa gang a gang ki t ap batay. Mesye, mwen di sa toujou, mwen menm m pa plase pou m anfas lapolis. Se gang a gang ki t ap batay. Pandan gang a gang t ap batay, nou fin tiye Carl Henry, kounye a la, lapolis, nèg ki ta Carl Henry, ki t ap sponsorize Carl Henry yo, ki se Jerry Monwa, ki se Zokiki, Carl Henry arete, k al lage Carl Henry, kòman fè yo arete yon nèg san zam, nèg la pa ka lage, pou yo arete yon nèg a yon kadachikòv, pou nèg la ta lage, pou nèg la nèke pa fè menm 5 mwa prizon pou l lage, mesye. Mwen m pa vin anfas lapolis. Le moman kounya la, Lapolis ap mennen operasyon l, lè e lapolis a lapolis. Lè e lapolis ki ba yon bandi yon doulè, pa chalè. Men si m wè se gang ak gang. Men pinga jou, pinga jou, m touye yon lapolis vòlè, m touye yon lapolis gang pou m tande gen plen. E mesye, yon loray kraze m, m ap pran youn kanmenm wi. M ap pran nou wi. E antre nan teritwa moun, vin fè salte pou bandi a bandi. Men m ap pran nou, sa e ka depòte a m ye la. M pa gen anyen pou fè m kite ka depòte a, sèl mouri sèlman. M deja lamò deja, m pa ka di lamò. Sèl mouri k pou fè m kite ka depòte a. Paske si m te di yon nèg, m t ap anfas lapolis. La m gen Galil, m gen T65. M gen M1. Ou konprann? M gen M14. M gen M30. M p ap kontwole konbe lòt zam ke m gen la. E mesye. E mesye lapolis yo m di nou sa byen. E chèf lapolis la. Chèf lapolis la toujou. Laurent Charles. Mesye, pran sa a la chay pou mwen. Pase mwen menm, gade dat m ap fè gen m te fin poze m di konsa m p ap fè laprès. Men mesye, si m pa enpeche nou manje, si nou enpeche m twalèt, sa nou jwenn se pa nou. Pase m gon galil byen file nan men m, m pa ka gen baton m nan men m pou m kite chen vin mòde m. Pase nou konn kiyès m ye deja. E m gen m gon lame dèyè m, nou konnen lame sa 4 ti kout bal pa ka dekouraje yo menm pou blag. Si 4 ti kout bal dekouraje bizango sa m pa gen bizango dèyè m. Sèlman se yo menm pa gen plen, men pinga jou se mwen menm lamò 100 jou. Mesye jounalis yo, mesye jounalis yo, mesye jounalis yo. Pandan m fin touye depòte a, se nèg sa yo t pa ban m bouda chita ki se lapolis a 3 blende, 2 blende k ap ban m doulè. Men pinga jou se mwen menm lamò 100 jou lè a. M konnen gen sa gen sa k ap di byen gen sa k ap di mal. Men moun ki di byen an ke Bondye beni l. Men moun ki di mal la tou kon loray boule l. Paske nou pa viv pou moun nou menm. Nou fè sa nou ka fè. Tout moun se fè sa w ka fè. Se jere sa w ka jere. M p ap ka, m p ap jere. M p ap jere boutèy wonm sa a. Epi si yon moun rele m li di Lanmò 100 jou sa t pase pa ou t te jere boutèy wonm sa a, m pa ka di l wi e mwen t te jere l. Anben sa t pase. Anben m ka di depòte a pou kiyès depòte a t ap vòlè? E nou te konnen depòte a e gwo vòlè l te ye. Nou te chwazi pandan m touye depòte a e m te di nou depòte a pa ka siye kajo m ap tiye l. Poukisa m fin touye depòte a, m chita nan teritwa depòte a kounye a e si yon bagay nou pa ta pri kounye a pou m ap jwenn chèf, pou m ap jwenn chèf e poze m chita ka depòte a. Sa nou fè pi bèl la e ka depòte a m ye. Mesye, mesye filme, filme mal konprann yo pou mwen. Pase si pou m ta moutre, pou m ta moutre leta si m ta di m ap goumen avè yo, m gen zam pou m goumen avè yo. Kounye a nèg yo lage yon bakòp men n ap fè 100 k ap fè abi. Nèg yo se pran moun sou lari a, tiye moun, se pran moun sou lari Latranblè depi yo arete w pa gen moun ki wè y al tire w, boule w. Hein? Èske l fè sans mesye? Non. Non. E madanm mwen m okipe wi cheri nan entèvyou. Anben mesye, Kòm nou menm, nou apatyen de leta, kontwole zam nou wè m gen la, gade mal konprann m gen nan do m si m defile nan yon teritwa se lapolis la ki pot chay mwen. Lè fini, filme ka depòte a pou mwen, wè kay sa, m pa gen anyen pou fè m kite l menm. M pa gen anyen pou fè m kite kay sa. Sa e kay mwen l ye menm. Men ni kay depòte a e kay mwen l ye. Silvouplè, jounalis yo fè yon parèt anndan fim nan anndan mwen. E depi lè misye mouri a sa k ap vole tou vole. Ou konprann depi lè misye mouri a sa k ap vole tou vole. Kounye a e kò e mèt la èske nou remèt li bay fanmi l oubyen nou antere l? Bon nou konnen e pou lapolis li t ap travay, lapolis te fè afè l, te fè sa k posib. Ah e pou lapolis li t ap travay? Ah ben nenpòt fason pase si yon nèg 2 gwoup gang ap batay, youn touye youn, apre lòt la fin touye lòt la, tout teritwa cho nèt, epi ou menm lè w pran teritwa lòt la ou pa ka poze ladan l, lerezantan se yon 2 blende, yon 3 blende. Ou konprann? Nou fè konnen n ap dèyè 4 lòt sòlda depòte pou kounye a ki nivo sa ye kounye a menm? Non, nèg yo konnen n ap chache yo anpil. An premyeman, n ap chache 4 ponyèt. An dezyèmman, n ap chache Klif. An twazyèmman, n ap chache Chiwawa. An katriyèmman, n ap chache Alex. Men enfòmasyon sa fè kwè ke nou menm nan baz 400 Mawozo, depi apre lanmò depòte e moun e k ap viv nan lokalite a, yo pa ka dòmi lakay yo, an rezon de kisa, n ap rantre e lakay yo e sou pretèks e n ap chache 4 ponyèt, klif, pou n site sa yo sèlman. E èske enfòmasyon sa nou menm e kòm etan jounalis, nou ka kwè ladan l oubyen e bon vèsyon an se kisa li ye an reyalite? Non, si nou met, si nou antre kay yon moun nan zòn nan konnen ke se yon antèn nou genyen, yo di nou 4 ponyèt konn demere la. Apre sa, nou met tout moun nan zòn nan an konfyans, si e pè ke yo ta pè pou yo antre, pou yo antre lakay yo. Pou yo gen konfyans nan nou, paske nou mache kay an kay. M pran mikwofòn, m di yo konsa, nou pa an afè avè yo. Depi yon moun nou konnen ou pa konplis nan bagay depòte, ou pa konplis, ou pa asosyasyon ansanm a depòte, ou pa asosyasyon ansanm a 4 ponyèt, ou mèt libe libè. Ou mèt wè nou t ap tire bal, ou si w wè n ap tire. Kankou pou pa ta pran bal, antre lakay ou, fèmen pòt ou. E sa ke nou di. Ok, e 400 Mawozo ranfòse e nan jou pase yo, e enfòmasyon ta fè kwè toujou ke e nou ta e resanse ou di mwens nou ta rekrite plizyè jèn fi avèk jèn gason. Si wi, e kote e n ap jwenn minisyon e pou n ka bay e jèn sa yo nou ta rekrite a? Twòp zo nan kalalou. Paske w konnen gen bagay ki ka fèt Ayiti non e. Dakò.